Eske pou tout bon fwa sa, yop arrive demot le barbekyou, ou bie eske se bal yop gaspye ? édition spéciale ça Foucault amis info pau ensemble avec notre chère Invité Fabiola Jean-Charles aïe, ça fait longtemps mon yo a demandé pour petite film qu'a présenté oui bonjour Fabiola comment la vie a e, petite film bonjour Foucault, bonjour tout le monde bon par bah, contre ça que passe au matin là ça passer <coughs> la gang bois gauche ou bien ou dans opération badelma on parle dans opération petite tiret coup de balle là dit gauche, attention et puis voilà la Mèzè mèm, sè zi. Sè yon plèzi mè pou nou kaba bòsèm avèk ou maten, pòsè ke e ba mm -hmm. e, e, wè pou nou bale. Gè pil ko zè pou nou pale. Ebyen, mm -hmm. sa pè di tan ap komanse nan no sa ki ge awè ansèm avèk dosye sekurite. Donk jan nou tout konel, sè ke, e Fransel Bè li mèm, se ti pakèt li ap ramase, se dènyè koutay il ap fè, jan mamam te kapap dil pou ke li kite tèt la polis la. se gade la b gade, on denye ti ba a isi la leve, aso konen moun sa ou kon denye kou yo toujou ap fe, yes, sa se syou. Kon denye kou yo ge pou yo fe, pou yo lage pie. E, man fe populasyon an konen tou, wame siye konsayi prezidansyen yo, mm. yo ge pou yo sinye dekwe, pou jiska ske yo moun rif ap yo la, pou yo toujou ge la ajan yo ap touche nan letan san travay. Okay. Anjou. Ah! Eh bien, ils sont sérieux, les Mabdoula, oui. présidentiel ne sont pas avec le conseil présidentiel. Ils ont tout net temps à mettre ensemble. Police, reste gouvernement. C'est tant d'autres, tant d'autres. choses qui sortent dans les monites. Jusqu'à ce qu'ils meurent, pour leur grand âge, pour qu'ils aient touché chaque mois son travail. Et puis après ça, pour qu'ils n'aient parlé. Eh bien, l'association, on l'a. On dit comme <coughs> ça. L'association, on l'a. Petite fille. Entretan, Fabiola, an al gade mm -hmm. ki sa la polis ap regle porske nan yon videyo yon mette deyor ki sa yon ekri. Yon di depi Mekredzi ki te 12 Jouen 2024 la, moun konen gen yon 3 polisye Utag ki te tombe nan dat ki te 9 Jouen. 9 Jouen. Mm -hmm. Eksateman. Emiye, toujou nan kat batay kont Grand Banditis, polis nasyonal la lanse yon operasyon nan Bad Elma. Operasyon sa lanse ya, se pou rive dematle fwaye gang ki nan zon nan ki genan tet li, Jimmy Cherizier, mm -hmm. alias Mr. Barbecue. Ayayay. Ay. Nansan sa, plizye ajan inite spesyalize, Utag, Brissimo, ak seksyon Ange Lou PNH la, depwaye nan zon kanez konstruksyon, kou dem de kon alachte, oui, ki touvel nan Delma 4 ak Tokyo nan Delma 2, dans cadre opération ça qui toujours continue, a continuer agent lord pour canter en pile en pile coup de balle. moi c'est tout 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 c'est tout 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 y a des balles y a des bon, jusqu'à présent et jeudi à dimanche depuis mercredi ont commencé opération pour que tomber les cailloux Pi lwen yo fe konen an rentre del ma kat, an fas disko fa, pou empeshe ajan lodyo aten Sibyo, an yo kon Sibyo yi? Oh my God! Mon tibe avyo Fabio lopan! <laughs> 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 an tibe eh? avyo men! Pou empeshe ajan lodyo jwen Sibyo, mal fra yo, bare wout la ak kontene, mal kante la, ajan yo pa fe bank, epi yo kontinye e chanje kou bal ak yon. E pi lan se gaz lakrimojen Nan direksyon yo Omakadou oh, magodnes oh, Non nou pa kapa fe populasyon wè ouais. Operasyon wè, pitit film An gade bien Se mm -hmm. la polis kap filme mais... Yo ta pase to al nan vit la Gon moun ki ta se pose sotide Yo pase to al nan vit la oui, Mes ami Exactement pou pamet nou wè Pi bien Moun yo ap touble e, vi nou i. Gade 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 Ok E operasyon wè kap fet konsa wè Mwen mwen konye eske yo debaki a kameraman yo, baske mba konye... Mwen mwen konye se la telefon yo, yo film etou. Fè ou fè ki video pou yo motre pepla. Mwen mwen la polis touja ban ou imaj. Koun pepla remen imaj ak son. Mwen komwen? La se ti chalame ya. La se ti chalame ya. Mwen mwen yo tanetwa evit la vre yo, mwen se mi... Yo anpeche nou e bien. La e son kaj kapkaze. Eske, eske ou e 2-3 bandi ate ya? Nomba wanyen, nomba koun sakpan se. Koun yanan, ki so vin lagem la, eske mwen bandi, ok, men kote, men kote ou fure, yon hey, hey. lanse gaz la. Mwen ekonsa ou lanse gaz la, ou i pouche. Ayayay. Non men si, men si ap men operasyon mezen mi nan baz bandi. Fwa ou e kote mwe... ou plage gaz la? Fwa mwen 2-3 bandi, kon mwen kote ou plage gaz la, fwa mwen 2-3 bandi ate ya mwen chè ou. Yo ganyan mwen konjwen. Yo boko jen le kon sa ou lan se gaz yo, se pa arete pi touf. Ale wab an di yo bala non? Avet di ya vle se gaz yo. Non moun kiti mse sou snapchat yo fe videyo a baske l feta tout fil to. Moun sa pa serye. Je fete yo, moun nan gere se besa bi. Moun sa pa serye, non pa ka presta la polis. O oh, videyo a gita fini? Non, non fwane regade anko, fwane regade. E eh, nan fwane oh. regade, mase fwane gede baka inu pa we. Gede baka inu pa we. Di fini rapide, di eh? fini rapide. Non, sou avan go yot ap ban nou, sou avan go. Ah, no. ok. Eh? Sa se wot la. Ok, ok, sa se wot la. Fwa moun yo bie kompre an videyo, sa se wot la. Nou kapab we yon chak ap viri. Seke de mouvim kon ap gade Fabio la, map gade, katite si entrenman, on seri de troupe ap fe, monte, on seri de kay rapi, diyo ki kontrol le zon la, yo monte kay yo, pou yo diyo pase la, yo pase la, pou yo pa gaspi yon katouche. Men ah, men ap fe jwet. Men la, sa se si ti chak ap kaze kay la. Kote polisye a. Bon. Pase pou fe operasyon nan zon sa yo, m, mm. Fwa genye ge chan se vre, fwa ke ou penetran ten atou, fwa kon zon biye, fwa kon touti tout pou mwache pre neg. Pason so kap kre se kay e la yo yon pala anko, get ge yo getan la gepye yo. Dep yo pre sot chan kap, prip, prip, kap vide kay, e, tout ap kou la yo la gepye yo. E pa mwen sot chan, bo, bo yo getan kon opral vini, sa son lwa bagan anko. Oui? Sou reten dan chan, mizami, kon opral fet ouye yo la. Aton, mpase nap pre yon de chan. Bon, an tou ka, mpase eksper jan moun yo dim nan dosye yo, kite la polis fè travali. Gen la depi 12 juen, jò zè a fè 4 jou, mè moun rat yo tout patouye badelman. Non, yon yon vokou, yon vokou. Mè, opèr, yon fè, yon pi l'échange. Gaz la krimogen yon vwe la, nan wè yon espans nou la akou. Aton, bandi yon tapre de, yon fasil konsta. Yon pren gaz. Ah, mpiti jan konfuse. Ha ha!

Fonte ou mwa advese kap vide katouche sou tou. Eksaktman, pou ki sa katouche ap tire pou grame si la. Bon, an en fèt, fait, an gite sa la pou pa fè. Se ta le wade yo kpavle la polis fè. Fe... Operasyon li? Fè operasyon li men. Ma kache dou. Le ka e komplike. Mè ki operasyon men. Mwen jè mwen e e barbecue ap di kon e, sa ke. Mè ki kantite blendè ki yon dan balsimo. Mè ki kantite chak. Mè ki kantite bel. Mè ki kantite bel.

Gè yon moun ki dim son video, ki panse. Fò pa konsa nou, la polis fèk poste video, pa fèm sa. Oh, la polis ah. fèk poste, lè mè zèmè. Telman la polis bè ti <laughs> no! imaj sa. Aï! Non, si moun ti akadou konsa, depi lè, le... depi lè, bre sot nèk yop vinil, gè tan ratre nò trwè pi yop tire bal, tout nèk li gè tan deplase lè gite espas la. Li kler pou kompren, se pa nan chaw pral pran. E mwen e bal sa ou mwen sot wè kap ti? Mwen sot wè kap ti, sa jè l'ajan ki toujou dekesè chak mwa. Oui. Pou servis, pou mène investigasyon. E so kompren. Sa vè mm -hmm. di, an de la polis, l'ajan sa toujou fèt nan lot peyo. Ou kon wè an de la polis, an de CIA, an de FBI. Toujou gren, mounson, kon gren Fabiola. Gren moun son kon sal fè. Mm. les batailles les batailles l'entrée dans gang elle montrer que la bataille dans gang il est infiltré exactement il y a une façon pour qu'elle est capable de contrôler, gang bien de contrôle et puis l'a écrit l'a noté l'a noté qui côté pour passer qui ça pour faire et l'opération a été faite l'a base gang là papa d'ailleurs papa ça l'a tiré tout et l'a direction jusqu'à ce qu'elle va au marais Esko sonje, mba konen sou te gade Diablo, baske Diablo sou fè yon ton tout pou nou gade, mba konen ou men, sou wot kon son ti nan rajote. A, jesem, mbonen nou man akon lontan. Gou pati ou rap lou, pres lan, pres, mse kte konan fè trafik drog la, demwazel la ki kitenan FBI ou bien DE, am bara apenem, li e filtre pou jwen informasyon, E li mem nan roulasyon avek presan, le pres ap touche li ba, li ba fe, apaman ah, yen ba, e sa yo baske li lache, lache, lache kouverture, ou, ou kopren? Ah. Li lache kou lyon dan, ok, reyunyon a fete li prezan, se ma ril. Par kote ki se la fe, se kolekte, la kolekte informasyon. Mm -hmm. Se li versu ki gen, an dan la polisa gen de zé filtre, ki se gang, me an dan gebyan pa gen de, de polise ki e filtre, ka bay informasyon, bon informasyon, an tan e an an pou kapap koni ekzaktman ki sa gang na pregle. Paray sa di, oui. Ou te ka jouni bo kote la polis, neme se la polis ki me le nan gang nan, ka bay gang nan informasyon, ou liye de an dan gang nan informasyon apsoti vinyon la polis. Ekzaktman. La, la li kler pou kompren, se san tap eksplike aye, an san ma feke zidwa, se pit beto, trabi ou mm -hmm. la nou tap eksplike, Fok ge vetin ki fet an de la polis la. Paske l pa ka fet alanve kon sa. Imposib. E pa ka fet alanve. Paske mapke le ansama avek ou. Si an de la polis la, plis ge moun ki pre pou pote bay gang yo pou di gang yo la ge pie yo, se ke gang nan yo gon iterek telman anraje la dan se pon ti koze ki piti, Ou bezwen debarase la polis la d'abor pou triye bon gren yo. Ah, e kom non sou tapta dem pa da tout semen nan. Ah, ah, ah. Fwa debarase la polis la pou triye bon gren yo, sa se e. Mm -hmm. E non selman sa tou, bon gren ou fin triye yo fwa pran soen yo. Paske ou pa ka lage la polis ta kon ban san mama. Ou pa ka ge de polis se ki soti nan de kat se populer. Ebi kounya la, le ou fin mene operasyon an. Yo oblij ap pase san uniform ou biye ap sere zamyon kote pou yo pase nan espas kote ou sot mene operasyon an. Se si gen ket ti bandi krete pou yo travese pou yal la kayo. Oui, mette gwo kepi pou veyan ou veyan ba. Fa gen kayi pou la polis. Fa la polis konen, le ou fin mene operasyon an. Si tout fwa l tapon de bal, ase se kout bal wap tire, fa l gen akse. pou ke l kapab ale l opital pou l joen souen. Si tout fwa tout l ta mori, fwa l konel ge garanti sa, pitit li papal pase mize. Li konel l ekol, pitit li ap peye, e si tout fwa pitit li ta malad, l ap kapab ale l opital, paske papal se te yon ansyen polisye. Yo bak ap vwe pitit li toune pou kob l ekol, sa du, sa du. Donk de fwa, Gede polisye, se pa mette ou pata mette bal nan de e bandi anou Fabiola. Men map kle ansan ma vò ou. Lè wap imajine mouche, gede neg mal pran mal arete. <laughs> bagay la ka di pou mwen, bon bay neg la pase la moun la goun bagay nan men. Pase, si mal nan tire kout bal ansan ma vel, mvin mouri la, madam mwen. Se sou. tab nan nan biro, nan biro bi inspeksyon jeneral konti. E mm, wè bezè pan chè li? E wè bezè pan chè li, nou tout kon sa sa souvan fet. E nou selman sa tou, pitit moun bakoun sa lap devni, se de pon ti delekan nan la ria, demè si devè se pon lòt frem polisye kè nan mèm promosyon sa mavem, ki pral fè bal pou li, paske ah. nou pon ti delekan. E mè apre aple mwen, jò vnen l mò yiste komansan sa mavek proje sa, konstriksyon kay pou la polis. Ou raplo sa ou te fe enjenyer, yo masakre enjenyer an babal. E men, jiska brez an espasal pou koka fin konstwi nou? Ko, a kia skita bral konstwi? A ria lang ta bral konstwi, ki kien te rel gen? Mm, mm, mm. Kia skita bral konstwi? Ou pan se, e, kama mese sakla an akorele, gari koni bral konstwi, kien te rel gen? E wap gade pou we, pap pap la, me, baz fos kenya preske fin konstwi. Se tan san tan avyon ap demarke pou te materyel. E, eh, e eh pa preske nan, e eh, koman mè sè rènyan kò. André, André Giroux, obassadeur kanadyan, li tal vizite, l fè konen ke baz afini. Nan mwen sè yon mwa, yon konstruy yon baz militer, alòs ke nou ten sèlman bezwen pou polisye. Paske, gwen sè yon polisye, se espwa sèlman ou bezwen. Depi yon gwen te konen jout ap di lan, Si yo, si yo tombe nan komba, madame nou avek pitit yo kapap viv. Si te kou yo pren un bal la, yo ge kote pou yal pren souen, ok? Le yo sou kapen l'opital la, se pa veye a veye pou, yo, pou, pou madame nou ta avin boton gren, onti gren, onti gren diru, onti, onti labou, onti sou pou yo. Se ti mou sou l'espoi yo bagen, paske geneser yon ekipare pou yo goumen, men avan tou jondi ya, fò vetin nan fet, fò genye, ok? Je me dis, nous nou purgez la police là, nous tordons la police là. Tout ça qui n'est pas bon, on au de côté. Et moi, je me dis, ça, c'est très important pour nous faire que ça service de exemple. Tout ça qui n'est pas bon, nous nou, nou traçons exemple sur eh? nous même qui rétent. Si toutefois, à 80%, tu es bon, l'autre 20%, n'importe quelle tentation, tu te es capable de faire nou, nou nous perdre 10 nous pour nous tout capable de mettre nous soumettre, nous, parce que même si c'est 100 policiers, nous sommes même connus, c'est 100 policiers qui conséquent sans policiers la capables de batailler, sans policiers capables de faire résultats parce que il est impossible pour, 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 pour les opérations que mener et vous attendez que qu quand vous mener les gens courir parce qu'ils vont vous relever et on dire « Ah, mon cher déplacée, oui, elle va arriver sur Ça va exister. Et je me dis, encore une fois, pour ne humilier ce que nous prenons, ce n'est pas le fait que les policiers vont mourir, non, dans un village, parce que qui les opérations que vous allez mener, les policiers vont toujours mourir. men o mwen avan mou rigon 20 ou 30 de bandi ki tombe. Men humilyasyon se ke, non salman operasyon an echwe, e an plus de sa, bandi agen odas li soti ou videomuzik pou l'explike ki jan ke lte okouran de operasyon ki pral menen an, dok si bat ge plus viktim se lik pat vre. On videoko sa ap sirkuley, La polis wèl, panche ke gen ge tizan mil ki nan, ki nan la polis, a yi di le, video a sirkule, nou bagen orgey. A yi di pou orgey nou pa kinbe nou, pou nou di, e, e, sa sufi. Ayo. Nou dis la nou wakote la nan lanse yon operasyon. Bon, batem kwa wote dis. An di nou se klan wan nou don chanm, nan planifi yon operasyon. E pi, nou wakome m deplase bandi gita wakouran. Mwen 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 ki ta planife operasyon mba fe tet me koufer, se na potetet mwen baye de CBJ. Men avon mbotetet mwen baye de CBJ, lak ok kat kite ansama vek mwen, fòk yo eksplikem. Li yon posib. Mwen mwen mwa kache 12 ou pwen sa wale ya. E mwa kre ansama avon, defon mkon pose kesyon. Eske la polis deside konkurantize tet le, ou bien se zombifye ou zombifye. Ek ek ou nou tombe nan dosye operasyon ki te fet nan vilaj la wap mm -hmm. ka de angouman genye determinasyon mache presek genye pou baz milite konstuit ou pre ayroport ou sel ouverture e se mem gang sa yo ankon yo re itilize pou fe travay la mm. yo di gang yo degaje nou al tire sou epon E le al tire sou epote, se pa deye yo pase, kou nya moun ki te ret nan espase, le wale di kite lawi, pase gang baka bate ri nan espase sa. Wale dey domaje yo. Yo kraze kay pou konsti base la vre, deye tou pre, tou kolansan avek ayopote ou sen ouverti. A ne pot le tagon kabou ya pete,

Determinasyon bo kote dirijan yo, kap mande, fos kap mande, epi pap pap, kade nou materyel ap vide rr, sakape, rr, sakape, yo ap monte, mi yo ap konstui, kade nou, ou jwen plizye prezident, an konsey ge tal vizite. Mm -hmm. Me koumyen fwa yo tal vizite kote baz policye yo tap konstui. Ande yo sem, ba ou l'Evangila? E la polis la tre resan, wak li tre visi etou. Fase m raple m de goun bouk goup policye ki te komanse som avèk SPNH. SPNH sa te komanse sou ramou. Fabiola, SPNH sa, tikat, manifestè, wololoy, bezami, pi bon kodisyon, amrey, yo bezoti, yo bayo tikat. La yo pral pare pou rezout problem sa, sepoko SPNH koun ya yo meton 17 deyel, makoun sa 17 la vredi. un debo esal de, de kon goze de 17 polisye. E kon sa ouve. Nah, mwen si gade, mwen si gade, mwen gofoto mwen mm. sek son nef. Se fom te de vote nan SPNH, se gade, mwen gade, mwen gade, madam nabdi pale nasyonal te do. Mwen dibe, se kwa? Mwen gade. Mwen gade la, mwen gade, mwen bagay pou ou. Mwen gade. Mwen mab subrimi tout bagay, mwen gade. Mwen gade, mwen gade, mwen gade, mwen gade, mwen gade. Mwen gade, mwen gade, mwen gade. Mwen gade. Mwen gade. Yannick Joseph <laughs> vle bay gouvernement Gary Coney, ya, ok? Bénéfice du doute. Oh oh, Pour six premiers mois, pou premi ok? Pour commencer à mettre le pays à rail développement. Yannick Joseph souhaite équipe Koni, à bailler policier, ok? Tout avantage social, matériel adéquat en quantité renfort OK attends bien sûr gain renfort gain renfort attends et tout bail commissariat yo chance propte commissariat yo mettre courant dans commissariat et puis augmenter les OK qui dans la police qu'à goumer Yannick Joseph souhaitait la vie commencer reprendre sur route nationale yo et sous tout pays, il y a. Et je pile point. Je ne sais pas pourquoi je suis capable de tout ça. Parce que moi, je ne sais pas pourquoi je Parce que Yannick Joseph, ça m'a arrêté. Bon. C'est bon, mon ministre. Qui est-ce C'est mon interlocuteur, Yannick Joseph. Il va mourir. Je m'appelle mou, moi Yannick Joseph souwete ekip koni lan travay an kolaborasyon ak si la yo ki ge kompetans e ki vreman vle pose bon aksyon. Ok? Ki konkret kap ride pe yi arive tout bon vre nan shimen devlopman. Yannick Joseph souwete ekip koni lan relouvri l'opital publik yo nan tout pe yi a. E pou si la yo ki pi vilne rab yo, rive jwen si mou sou la swen yay. Mm -hmm. Yannick Joseph souhaitait équipe colline <coughs> créer moyen pour ces yo. Kaba vaquer à occupation yo libre et libère dans toutes quatre coins pays. Et enfin Yannick Joseph souhaitait problème insécurité alimentaire commencer résoudre et réviser salaire employé yo parce que trois personnes ont mourir Yannick Joseph Bon, aktya mwen an bakon ki sa lè nan peyi a, bon, bakon se se polisye, bakon se se ansyen polisye, bon, bakon e, li yo an nan gouverman ba okur an. Bon, mwen izou lan tou nan gouverman. Wan pevri komplate yon pwes! Si, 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 Anik Joseph <laughs> kamet not sa dè yo, on izou lan la da tou. Ik lè pou kopren te Dimitri Voban dan tou. Ik lè pou kopren. Ike minist, ike minist. Meni sa gri kilti ya, e zanman yi. E chanji. Mase m ap gade, m ap gade izolant nan na vestiti. Nan vestiti? Ouwi. Cheve izolant preske, rive nan kolon vertebrali. Jè di wap fè. <sighs> yon nan, nan kon wale moun ap monte nan kor. Kama bay sa yon nan kor, m liye kama yon le moun sa yon wii. Yon kon yon seri de kod, yon m wale yon seri de falez. E pi wap monte. A kod.

Taylor Swift ap goumen pou dwa fèm. Mm -hmm. E Angelina Jolie ap fè si, ap fè sa. Mm -hmm. Non tout pe yo outade ke gon groupe, akteur, aktris, e chanteur, mm -hmm. moun sa yo, yo konstituye tet yo yo fason pou enfluyans ke yo genye. Yo pa utilize seman nan müzik, men yo genye yon komba gen ke yo ap menye. Atyalman la an Haiti, Ni akte, ni ati bon mbapon, e se gen akte avek akte souj, parce ke jenera son akte, akte souj, yo, yo finis sou smoy, noazi, etc. Agde se li ti jen ki gen talon, men bi malorosman ki va jen akade, pou yo fe sa ou gen, pou yo fe, chanteur, tout moun, yap cheshe manje. Parce ke yo di ki yo papal koupe, ed manje yo, pou yo vin pale de peyi. Deneye fwa mte do muzik peyi, yon ati sem konye te ou di, ou dboye ki tap di, yon bouke, yon bouke, A koze kidnapin nan. Ta gesponsor. E pi, an yi alert aktyelman la ke, yo vle met me yon bagagan ni pwase ke, ou an yi alert nou di ki te oti jan, e ou atis ki, telman te depresiv, on lor tan del, on lor pa tan del. E pi, an yi alert toune sou sen nan, li mm -hmm. pa toune sou sen nan atake artiste selman, men toune sou sen nan atake ou vre militant politik, Depi nan kanal, wap pande an nyalet, e joun e joun diyan lan pa ge problem, ne pot kote l'pase pou li pale de problem pe. Yanou beze plus moun ki kapap rezon sou sen nan, men, on baket nek ki gen sponsor, talo atande yo koupe ti, ti sponsor manje yo. Yo wale denonse kidnapin, yo wale denonse insekurite, men izo a fe videyo kote lap manje moun. Avet tout zami, lap manje moun, men zami. semblait qu'il y avait pour le manger. Ok? On paquet pas photo qui a circulé sur le réseau. Quand un cochon a chier à manger, quoi, moun. avait dit ça, pas jamais river sous qui que ce soit. Et pour tout les jours, on entendait bif, bif ci, si, bif ça. Et biff fait bif pour pays. fait bif pour les pour pou pou attirer les gens, plus so ki de possibilités. Les sorties en musique, qui a parlé de problèmes. musique qui arrive sous les gens. Les gens prennent conscience. Mais non C'est pas un truc fabuleux. Non C'est pas un Fabiola. fabuleux. Moi-même, dans le dossier Chain My Musique, c'est ah un truc comme si c'était tellement trop focus là-dedans parce que la raison c'est que bon grain mais il y a de mafias là-dedans, plein de bouffées. Wa, kwa ou kwa reye se bay la, la nye anta kye tse mwye la. Mwenche, mwen ka da tout lot yo, men mwak wè bote nou sa. An kitè sa la, vasek, mwen kwa kwa ou sa ma vò. Lò wap gwa de kantite atis ki te soti, ou de manifeste kwen jo vnen nou izi. Ou baka zimte la. Paspe, wè wè la, ou de nan manifestasyon wè. Ou de nan manifestasyon wè. Aya ya ya ya. Ou ta simay wè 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 wè.

Pase ke Dimitri Fab, li men, la bayi sponsor. Men mm -hmm. sponsor la bayi la, tan deme byen. Se pa la ajan pale, se pa la ajan l'dravay. Se pa la ajan lredi fe, son kotel konekte nan l'Etat. E pi la bote ah, kombe la bon souse. E yon souse. E le, kot, kote kon mamoun yon koken, oui. Malgre wap touche kante si tel ajan sa. Le goun lot ki di, ou pa bayi servis pou kob la. map retirel nan mou, gade ki katite moun li jwen li metede yo, mm -hmm. pou di fok prezident sa ale, moun pa jom we ou mem, ni tou atis kap chante pe yi swa dizan yo, yo pa jom ge konsyans tou pou yo kompran, e bi, si bos mwen se vre l ap touche nan l etan, me si l pa bayi servis, moun pa kap kore la, moun pa kore la, moun pa kore la, ou pap bayi servis pou li, e pou vle pou malmanifeste kont moun ki di, fok ou bayi servis pou la jan. Komprende ou bie? Komprende oui. bie? Donk la, si nou pat hipokrit ak tet nou, mm -hmm. e joun e joun di an kapap, mm -hmm. koman tout moun fè silens, pwase ke kontra koupe, pwage toupi ya ila ankon, gede mizi koupap chanm dek soti. Ou pral tan de mm -hmm. yo ap soti yo ap dou? Oui, nan espace 33 mwa, gouvernement Ariel Henry yo kraze 30 de komisaria. Yo kraze plezi a brison. Mm. Ge se envyon 5 mil brisonye ki nan la ri, ou pap tan de bagay kon sa? Esko pral tan de kounya la nan espace 33 mwa? Ebi, peyi da Haiti, mkapap di, nan 10 departement, ge mm -hmm. 5 departement Nou kapap di ki tou ne teritwa perdi spesyalman lwes. Ou pap tan desay ou nan mizik anka. Pa gen mp sponsor. Pase, le kanavan la pfet, ki, ki es ki sponsor toujou devan? Ou pou el maki sou so jenè? Sou jenè! Tout moun net se sou jenè, el devan. Me, debi le ou fin tou ye jovenel, Moise, es kontan de kozi kon sa palan kon nou? La men moun che jenè. A, oh, jounen jodi ya, sitwasyon an vin pi komplike. Plis kit napin. Plus d'insécurité, plus de gens qui ki quittent la Dans la période de Jovenel Moïse, il n'y pas de territoire perdu. C'est un homme qui a mis gang de côté pour empêcher président marcher. de ça dossier territoire perdu pas de oh. pas parler. Quand comment a dit qu'on allait sorti manifester, ce dossier nous pas de complice, nou pas de domaine, pas de cesse, n'a pas d'intérêt. Nous pas complices, nous pas toutes toute journée dans la rien. nous mon tête fait mal. contre l'argent pète tout, non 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 tout, non, tout pour les affaires actuellement là. Tout le monde a prévu. La situation est plus compliquée. Je ne veux mm -hmm. pas dire que c'est le coup de l'argent qui ça me dit ça Parce que le monde qui l'argent du yo caribé yo il l'a fait pour être Et vous il y 600 millions de dollars qui ont été remis pour aller Venezuela. L'argent, ça, c'est pas le monde qui l'a pris de l'argent du yo caribé saisi bien, il a comme ça pour aller. C'est l'argent taxé à l'époque, la pour population encore. yo a yo il le bail. Mè esko otan de moun sa, ou patan de yo, sa ki pase, se mè moun ki te manje la ajan Petro Karibè, ki te finanse yo k mette yo de yo, kapre la mwen ikot kom Petro Karibè. Se sou fek yo te he. Donk lè <laughs> nou nou sosyete nou hipokrit nou fek konsa, pa gen yè kap kafet. Lò ap gade yannik Joseph Kapdou, nou bay, bay premye minis gouvenman, si, benefis dout, e eh, komye semen, komye mwan, patati patata.

depuis qu'on a dit tout Jovenel, depuis qu'on a manifesté contre Jovenel, il y aurait l'offre de voyant. Même tant que nous avons dit... Mais Rosmina, la as femme de voyant, hein? Rosmina, tu as dit, les drapeaux... La sécurité est montée. C'est ce que je suis... national, drapeau, drapeau, mais au terre. Oh oui! T'as l'offre de monsieur. Mais on va te connait si la petit frère, tu es là quand Jovenel Moïse, mais mai allemand de l'argent.

Mwen sel be a fe politik ak kadaf bon. A loske ouge kadaf yo prezident soubra ou, a en en, nou ipokrit vwe. Mm -hmm. Yo ti yo prezident a 2h di mate. Wè, wè nan ka foun mou rive la, wè nan ka foun mou rive la. Mwen men mabre di le, mabre toune di le ankon. Fè makak, desen, pran chap, to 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 to, ti re, fè ti video, tout se makak. Depi bagen jistis, tout blag. se wè se blag. Depi nou pa ka gade lant nanje pou nou pale verite ya. Pou di wim te manje etel, wim te manje etel, pou nyanre fe peyi ya, tout se blag kap bay, pa ka gen sekiriti. Ase eh. map doubiye, mem gang jounen jodi yo pral mene operasyon pou touye ya. Se lou te itilize, pou te de destabilize pou ou, a to panse l pral gen respe pou ou, jamen monshe, kote pral base pou gen respe ya. Mou hmm. bon gang me lansam. Komou te ka komprende pou nou ek senat et la republik pou l dou konsa, ou polisye, Ki tire son bandi Foto get arrive nan bal Sa sa vle di Limbay gan nan kat blanche Yo do fonsel ansamak Pastel manifestel di Bandi yo ki gen zam yo fonsel ansamak nou Pou nou fonsel batay Paske se gouvenman spak metou nan sel Gade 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 foun sè la vè nou pou n'fou... Dène mè m'apte ma, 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 de um, profècheur Remo ki ta pose de, de kèstyon sou asasina jovenel la. Mm -hmm. E pi, gwo mè mè n'rivele di ke talè, gwo goup de moun ki fè kopren, an di oposisyon, di nou ke an an chèche kè le pale nasyonal nan men jovenel Moïse nan pè le resik. Alò skè n'kouni trè bie, le palais national c'est un balier et bien bah, Jovenel Moïse qui ouvre le palais national donc c'est une maison variée le palais national nous maison claire le palais national ajoutez un petit monsieur d'AMU GPN en bas pour qu'il puisse ouvrir le palais national pour nous, pour, Duk, pour nous faire son affaire donc attention c'était pour que pas de comprendre il y a des gens qui ne comprendre pas parce que moi je me dis ça depuis après 7 février 2021 je me rappelle nous étions toujours ensemble dans ce moment L'am de qu'on a parlé de Dimunyo 7 février 2021. Ou coup d'état ça si toutefois que nous pas à chercher est exactement qui s'est qui passé. Puis devant c'est tout touti a tué jovenel. Tout monde qui propose, oh oui, m'rappelle m'ai des séries de photos, petits poupées, petits bagages, bon petits couteaux mettez à terre au coup d'état au cathédrale alors que dans la maison de Jean-Marie Vorbe Nan peti mwa, neg yo chita yo planifiye yon kou d'eta sou jovenel Moïse. E depi les sawi, oui. le yo fin soti kou nan yo diwalde ekle pa le nasyonal nan men jovenel pel yo resek lan. Se tou diyo tou djou konsa, e men se pouye yon kal touye lan le yawi. Oui. Men nou te chita, a foske nou nan l'espri nou, nou gon go, on seri de neg... qui prend tout temps, qui prend tout sang, sang, puis est capable de discriminer Jovenel Moïse, puis est capable de passer toute cela fait en bas pied, l'esprit, donc monté l'esprit. Donc, essayé d'expliquer nous, mais qui j'en pas nous fait les genoux, jusqu'à ce que nous tente, nous lever avec nouvelle là il assassiné Jovenel Moïse, Kali, seulement quelques mois après que yo tenté faire un coup d'état sur lui qui pas réussi. Hmm. Les causes sont tellement beaucoup. E mè kounya la, apre asansi nan jouvnel, yannik josef ki te nan asosyasyon terorist, ki tap mwache pou l'ekraze, jounen yo mm. di ap di, yo bay benefis dout. Mm -hmm. Benefis dout ki konte, bon nou tout lan ap vive pi benefis dout. A mm -mm -mm. la konte, a la konte, e yon paket ban, pa ban terorist asasen gen kre, Mwa tout moun fin show benefis dout. Bon chans se seman gouven. Bon moun tout asan se yon nou lan ap gadi. Epi bon chans. Bon chans ki kote pou fekis sa. Bon sikse pou fekis sa. Sikse ki kote ki moun. Atche la vi sa ou. Tade bien ou. Lot la lèl ouè la polis fin moun de raje. I fe a bel dof. Batay pou ge kay ki konstui pou mete polisye. Le polis lal nan operasyon. Si tout fwa l kon bagay ki pase l, madam napitit la tou gen kote bou l rete. Yap fe baz la polis mem. Eleman sakte soti kanada, enjenye ya. Yo fizye l. Mbeye mm -hmm. rachan ba la vil, yo fizye l, yo masakre nan baka touche. Sade bien? Mm -hmm. Le ou fin dwe, mba kache dwe eleman sa yo tou ya. Hay baban dik tou el, polis si ekman jemisye. Le, Haye gede moun manjè, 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 pou yo bezon manje, yo ba bezon man dik pou manje. Haye fwa yo jenon moun, yon polisye lal dil baye ki kontire deb al nan tet li bali le bil vina ven. Yo sakrifye misye baka touche, jen mga son. Paske misye vina sa ma avek komplan di, me kon man ou pral konstu espas la. Nan 3 mwan ap met building nan ka. Bekoun we, lor, pabori sit le odou, yop fon kaye pou yodou.

Yo gèmèlè va pimi li yo. Yo remè les boulot sa pase ba yo 1000 goutte pou yo kal trouyé pou yo kal tirer pour al sécuriser. Yo fè brigade nan manifestation et divisé yo, yo. la ap pri banan yo. Et men kounya la, té gon groupe jeune garçon, l'autre ingénieur tap travay ansanm avec ingénieur principal la, officier, au di projet a pap kanpe, pap avansé. C'était nan même année ça oui. Mo kwè 3 mois après, Jovennel Moïse di pa gen problème, y a pas avans ansanm avec travail la. Ils viennent assassiner Jovenel Moïse. Et des le Et combien kom la police nationale pour le pou al président 1 dollars américains C'est grave. Nous, tous les présidents, monsieur. Pour 1 dollars. Nous, tout, tout qu tout qui ta batay, ta batay, pour construire, mm. pour mettre nous. Pour améliorer les conditions la vie. Nou nous, mangel, dollars et puis nous, mm, nous On wak eti si vi se ke nou ye. E ou ok, kes sou map ple depose? Bon, nanman mam toujou di ke asasin amet pou feri do vaj, son test ke neg yo ta fes ou pel lor ensek, pou yo we eske yo ka arrive atake lakay prezident. Mwen mi kre sou sa, e ba refleksyon se on evidans ke li ye. Lo asasin e yon neg bolakay prezident, se sekurite ki gen an zon bolakay prezident ki wap testi. E le yo teste sekurite a yo wek li ba finofonm kou na yo planifiye, preske yon ane pita, yo touye Jovenel Moïse. Sto kou la denye mom tade Jimmy Cherize ki abdike, mm -hmm. li ba touye polisye, touye toanek ki te vin atake. Bon, sa se dosye pa dosye fam. Me, nan menm deklarasyon sa, Jimmy Cherize site nou kat polisye ki dekoun ven nizam, polise ki dwe lajan ke li bay, ayemne el digen yon ki dwe 7000 do laj lajan li bay pou ashe zam pou, pou, pou li zam yo bajam rive, kestyou m ap pose se eske okomodman la polisa li menm li batande model deklarasyon sa. Foske m barete kwa pou yon ek nan simo, yon nan uniti spesyalize, yon ek nan utak, yon uniti tapore ki ap kombat gang, On est qui a grade grade d'inspecteur dans la police. Et pourtant, pas seulement, on dit, parce que je m'appelle toujours appelé l'appelé, barbecue est toujours policier. barbecue n'a pas démissionné. Et il n'a pas révoqué barbecue. Donc, ça veut dire actuellement, nous avons un policier gang. Donc, le contact que barbecue fait dans la police pendant 14 ans. Il est toujours un Et il est un qui chose très avec eux jusqu'à présent. Dok la neg la, denose kat moun sa yo. E di bagon ide ki di neg yo, a, ah, monshe, e baba ske m fe, baba ki koufios nan sa l di anon, me an mene yon anket, an louvri yon anket kabye men, pou nou wap louvri. E ske sa l di a se verite? Ni yas ki wap louvri la wap ou men. Okan mot bon apodi sab ou ki yas ki wap louvri la wap ou? Bon, okan mot, bon, kitem anon pou ekzap, apa denye magi moun mou, nom nan sinapou a, ki vinik dwi baybe l ekol pou pitit polisye yo. E ta diske gen inspeksyon jeneral ki lakou fè sa. Lèl do li monte organizasyon li pral jèche ed fè sa. Fo, fè la jan. Rezon ki fò an el fèl la. O konn pou ki sa? E ta diske el son gro tèt an da la polis la. Nan inspeksyon jeneral ite ka fò se yo. Pwa responsabilite yo. yo. O konn sa k fèl fèl? Mm. C'est paske an dal konnè plizye lòt ki gen kompanyi sekirite yo ka brase to. ko nya ou pas ka vini bo traç exemple sou mwen pou di non pas possible tandis que même soit faire il complètement illégal tout donc on y a là pour t'al mener opération pour t'al mener investigation pour connait est-ce que c'est vrai fort ou même ou tes droite bay nou yo on bra le douter des autres pour bra le investigation pour connait c'est moi même k'a vande gang zam et puis gon l'autre même qui derrière qui dit moi ou même ou pa gen compaillon et pas même k'a plaider pranzame la policier Fabiola, tenye mange eksperlo ni yo te soti rapor sou kantite kopayi sekirite gen apè yi da iti. 70% so, la da yi legal. Mande kwa mayo fejwen zam ou bakone nou? Egan pil kwo responsaban dan la polise ou menm ki chef kopayi sekirite san yi. Kwa mwote ka kompren tou, on nom polise epi lap vwenn zam. Ze gav. An mwapayi gizap Dimitriye, el ap fe komant zam. A tchè nan, son pe yi maka Dibaye la, men son pe yi mak siye fe kal net wè. Bayo melan, jè manj, jè bwa, son tout melan san.